E m espere vrèman ke prezidan Jovenel Moïse pran responsabilite l pou l al gade sa k ap pase èpòt la. Paske gen pwoblèm èpòt la. Wi, jeneralman lè yo bay èpòt la, yo bay yon moun, yon endividi. E fè mwen di. E fè mwen di pou l pran responsabilite l la wi. Se yon endividi yo bay li, kòmsi se pa lajan leta k ap sèvi leta non. Yo bay yon endividi. Kòmsi lajan, e kòmsi m ta di w se yon biznis nèg la genyen, e l ap fè resèt. Epi pran pil lajan l, epi popilasyon, moun k ap travay lan, pou sa lajan an li menm li destine an, pou ke yo pran lajan pou yon bagay, paske li ekri. Lè lwa yo pran, yo pran yo, kòmsi fè, wè, fon dantretyen woutye gen lajan ki sòti nan èpòt la k al pou li. Men ou wè eta wout yo. Ou wè eta wout yo. Pou l pran responsabilite l, pou l al gade sa k ap pase èpòt la. Chak paspò w ap fè, lè w ap pral vwayaje, sa vle di kòb sa yo, yo destine, yo pran yo pou yon travay. Anplwaye pa ka touche èpòt la non. Alòske anplwaye yo pa ka touche, alòske travay ke pou yo pran kòb sa pou l fè la, li pa fèt vre. Paske wout nan Pòtoprens ap kraze machin moun, ap kraze ti bagay moun, epi gen kòb ki y ap pran sou sitwayen yo pou fè antretyen nan wout yo. Ebyen, ok, bon, ann ale. Ki pa janm fèt. N ap ale rapidman, madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Mèsi anpil paske kòmantè yo anpil, Josué. Kòmantè yo anpil, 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 anpil. E kòmantè yo anpil, anpil, anpil. Mèsi anpil. Rete la paske ou konnen ke Matin Débat nou gen enfòmasyon pou ou. Ann ale. Haïti Culture. Quelle leçon doit-on tirer de la réalisation du carnaval national à Port-de-Paix, madame, monsieur? Nan dosye kanaval, e ke m toujou di, se pa sèlman isi a ke m di l, mwen toujou di l lè m te nan espas kote ke m t ap fè pwomosyon mizik kòm animatè de Konpa Dirèk nan radyo Vizyon 2000. E m pa janm regrèt ke m te animatè radyo Konpa Dirèk nan vi m. M pa janm regrèt sa. Dayè, sa k pase nan kanaval Pòdepè avèk Louko Désir, avèk djaz yo, se paske m te animatè Konpa Dirèk. Ok? Paske pandan m te animatè Konpa Dirèk la, sosyete a, menm anndan radyo m t ap travay yo, yo pa t bay animatè Konpa Dirèk valè. Paske jounalis k ap prezante nouvèl la gen plis valè ke animatè Konpa Dirèk la. M goumen avèk yo anpil. Lè m se yon nèg ki trè frekan, lè m anndan yon radyo, ok, kesyon mwen animatè Konpa Dirèk ou se jounalis, pa gen bagay konsa. E m te goumen avèk anpil ladan yo. Se toi la star. Non monchè. Non sèlman se mwen ki gen moun yo. Epi m pi fre tou, m pi bèl gason, m pi eklere, m pi santi bon. Sa k pase? Oh, se jounalis parèt la, ti boro nan pou yo ap vin voye. Gonayiv yo! Paske etap boyo a m pase l deja avan, m te gentan pase l avan. Èske w la? M pase etap boyo avan w. Antouka mèt la, lè m te repòtè, m pa t janm konn gen boyo non mèt la. Non, tande mon frè, tande. Atansyon chèf la. Pa gon nèg ki pa pase etap boyo. Ok, menm siryen an ki la, k ap al lekòl la, e boyo l te konn mete anba lavil la, ok mon frè. Siryen an. Wi, se siryen, arab. Non, yo gen kòb la, men pa fre yo fre ke sa. Ok, non, non, gen ladan salòp yo, gen ladan salòp yo menm. Ok. Donk, M te nan goumen anpil pandan m te animatè Konpa Dirèk. E gen de kote, lè w parèt, nèg ap di, a, ti animatè radyo. E m te fyè de sa. M te fyè de sa. Paske nan lè pa m nan 6 è di swa, sou Radyo Vizyon 2000, tout kote nan peyi a tande Louko Dezi. E lè sa a, gen jounalis ki te gen edisyon de nouvèl nan lè sa a. Yo pa tande yo, se Louko Dezi yo te tande. E m te di tout moun pa ranse avè m paske lè m ap pale nan radyo moun tande m mwen menm. Ok? E jodi an, gen de moun k ap pale la Josue, sa k pase nan kanaval Pòdepè a paske tout djaz ap di Louko Dezi, Louko Dezi. Gen kòmsi gen moun ki. Wi! Gen de moun kòm ta di ou konnen o nivo de la politik, gen nèg ki pran l yon jan. Men kòmsi konnen yo pa konnen ke li natirèl, Non men ou pa peye pou sa frè. Èske ou mande pou yo salye w men kanmenm. Si yon moun gen pwoblèm ak sa, se ke vrèman gon pwoblèm. Wi, paske m gen 20 tan nan sektè a, kote ke m ap travay avèk atis yo, n ap travay ansanm, e ke jodi a nou grandi ansanm tou. Ok? Donk kanaval de toujou, madam, mesye, li se yon zouti politik pou kèlkeswa gouvèneman. Epi bagay pou konnen. E se domaj jodi a m ap gade m wè gen de moun ki trè mechan m wè k ap voye de flèch sou de atis paske yo t al patisipe nan kanaval Pòdepè. Mwen menm sa yo endinye mwen, sa yo endinye m. Paske refleksyon ki pwodui yo, yo di w yo wè kote atis yo kanpe, yo kanpe, yo pa kanpe bò kan pèp la. Bon, ki kan pèp? Ki batay pèp? De ki batay n ap pale? Batay pèp, batay pèp, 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 pèp. Bon, ki pèp? Ki kan pèp? Ki batay pèp? Non, pale m de ki batay pèp? Paske moun k ap batay swadizan pou pèp la la, tren de vi yo, lè w al gade pèp la avèk jan y ap viv, bon, wè se nan kaka y ap pase pèp la. E w ap pale m de ki batay pèp? Moun swadizan w tande k ap batay pou pèp, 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 madanm yo, pitit yo pa viv isi. Kote yo rete, pèp la pa konnen. W ap pale m de pèp, pèp kisa? Atis yo ki la, se vre ke gen ladan yo ki konn pran de pozisyon politik. Dayè, poukisa gen yon pakèt djaz rasin ki pa egziste ankò? Se paske yo te sipòte mouvman Lavalas, pouvwa Lavalas. Lavalas ale ki te konn bay sipò avèk djaz rasin yo, epi mouvman kraze. Men pa bliye, nèg la rele, li se yon atis, li rete yon atis e l ap demere yon atis. Men leson pou n tire la jodi a, de nèg m wè k ap ekri sou de atis, ap di, wè foto entèl, an nou pran nòt. O, an nou pran nòt. Nou pran nòt Roberto Martino di tèl bagay sou Jovenel Moïse, nou pran nòt sou Bou tèl bagay. Se pa nòt sa pou n pran. Se pa nòt sa pou n pran. Nòt pou nou pran se ke se pou n note ke jodi a, Pòdepè, kèlkeswa moun nan, antann yo sou kanaval lakay yo. Ni opozisyon, ni gouvèneman, ni sektè ekonomik, tout sektè depatman an antann yo. Sa trè enpòtan. Ok, sou kanaval lakay yo. Se nòt sa pou n pran. E pa nòt de sesi, o nou pran nòt, nòt kisa? Epi konsa k pi rèd la, mwen m ap ba nou dè egzanp. Swadizan nèg ap di w monchè, pèp, enben kite pèp, kite gwoup sa a k ap batay pou pèp kounye a pran pouvwa, yo te gentan bliye atis sa yo lontan wi. Bon sa n te janm fè pou yo? Chak moun, madam, mesye, gen lavi yo nan peyi a e chak moun ap regle biznis yo. Mwen menm jodi a m pap ban nou manti gen de moun ki mwen trè desi paske m te toujou konprann moun sa yo se peyi vre e pa vre. Vin rann mwen kont ke se enterè pèsonèl, enterè de klan e de gwoup. M ap janm dakò avè w? Ban m ba nou, kite m poze yon refleksyon pou nou konprann, madam, mesye. Gen de moun jodi a ki finanse de manifestasyon nan peyi a. Men moun ki finanse manifestasyon nan peyi a, sa yo gen, yo gen biznis nan peyi a wi. E biznis yo pa fèmen non. Biznis yo toujou ap mache. Depandaman de kijan batay politik la vire, dèfwa ou konn jwenn de nèg ki di w ke fèmen tout bagay, fèmen tout biznis, e menm di w kraze biznis entèl, epi moun ki bay lajan pou fè manifestasyon, li gen biznis nan peyi a, biznis li pa fèmen, pa l la rete ouvri. Epi w ap mande pou lòt la fèmen biznis pa l li menm. W ap mande pou lòt la li menm li kraze pa l la, kraze pa lòt la, fèmen pa l la. Pa kont li menm k ap finanse tou sa wi, pa l la rete ouvri. E pa l la toujou ap mache nan peyi a. Li ka konsa? A mesye dam, mezanmi. Kòm mwen di n maten deba, li te pou verite m ap pale verite a. Jodi a fò nou ka klè sou sa nou vle. Fò nou konprann ke jodi a voye monte sou lòt moun nan, li p ap itil nou anyen, li pa t janm te itil anyen, e li p ap janm itil anyen nan peyi a. Chita atake yon moun, pran foto atis la, oh nou wè pèp la, nou wè kisa epi nou wè epi. Sa fè l pa atis ankò? Sa fè l p ap janm patisipe nan kanaval ankò? Epi atis yo tou se enbesil yo ye? Èske atis yo se enbesil? Jodi a gen yon pakèt ladan yo la ki gen 50 an, gen ladan yo ki gen 60 an, men ki gen 50 an nan peyi a ki wè jan peyi a fonksyone. Ki gen 60 an nan peyi a ki wè ki jan peyi a fonksyone. Epi a 60 an, ou vle nèg la toujou kanpe nan yon batay de pèp, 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 pèp. E batay de pèp w ap mete l ladann nan, lè l gade, li wè ke moun k ap mennen batay la, lavi l chanje, epi pèp la, lavi pèp la pa janm chanje. Atis la se yon enbesil li ye. Ekoute madam mesye, gen de pwoblèm nan kanaval la o nivo de Pòdepè. Paske jiska prezan, Leta poko janm di ki bidjè kanaval la te ye nan Pòdepè. Jiska prezan. Ki Kisa ki te bidjè kanaval Pòdepè a? Bidjè kanaval Pòdepè a, kisa l te ye? Jiska prezan, poko janm gen yon moun ki konnen bidjè kanaval Pòdepè a. Konbyen kòb ki depanse Pòdepè? Se tande n tande des artistes Josué k ap di, prezidan, m tande w bay 3 milyon de goud. E pa cha, tande n tande. Nou menm nou pa resevwa 3 milyon goud, nou resevwa 500 mil goud. Ebyen, jodi a la maten deba n ap mande, bidjè kanaval Pòdepè a, sa l te ye kòm bidjè? E kote lajan sa a? Lajan k fè kanaval Pòdepè a, ki kòb li ye? Èske kòb sa debloke deja? Konbyen kòb ki debloke? Ki kantite lajan ki debloke? E sa wi maten deba a. E sa wi maten deba madam mesye. Komite kanaval Pòdepè a ki responsabilite ke l te genyen? Ministè de la kilti ki responsabilite ke l te genyen? Se la pou n ale. Men kesyon paske yon atis al nan kanaval, atis la li menm li fè chwa l. Ok, deja fòk mwen di n ke atis yo ki kite Pòtoprens k al jis Pòdepè, enben nou konn ki valè jodi a yo genyen nan zye tout moun Pòdepè. Fò nou kite ipokrizi sa a. Paske bagay la pa bon pou ou, epi ou kanpe w ap kritike, e se lè sa w te gentan wè tout kalite pwoblèm. M tande de moun k ap plenyen poukisa l pa t fèt Pòtoprens. Bon, fèt Pòtoprens pou sann nan t al boule. Ok, pou n al kraze sann nan, boule sann nan epi tire moun, plizyè moun mouri epi se fini. Epi se lè sa l ta pran kanaval. Donk paske l fèt Pòdepè, gen moun ki estime ke soti Madigra ki pou te fèt Pòdepè, ok, donk li pa kanaval. Epi konsa pi rèd la se ke moun pa ale, moun k al Pòdepè, pa gen moun ki konnen moun k al Pòdepè non. Ebyen jodi a m ap ban nou manti madanm mesye, fò nou kite ipokrizi sa nan peyi a. Ok, e kesyon desantralize kanaval la se phtk k vin avè l depi sou prezidan Michel Martelly. E peyi a te kwaze bra l pa gen pèsòn moun ki te di anyen. E desantralize kanaval la tou se pa yon move choz madanm mesye. Paske mwen, mwen Pòdepè, m wè moun Pòdepè wi. E maten an la a, si m ta ouvè lin nan pou moun Pòdepè pale, moun ki fè lajan nan kanaval Pòdepè, enben jodi a la a kanmenm, gon yon retonbe ekonomik sètèn wi apati apati de kanaval la. E koute, se vre ke li ta, li ta, li te ka fèt Pòtoprens men jodi a la a, si li te fèt Pòtoprens ou konn konbyen moun ki t ap mouri? Avèk gang ki tou prè la a, ki tou prè Channmas la. Wi, bon, mwen panse. Kalite zam, kantite zam ki la nan peyi a, nan Pòtoprens lan. Kesyon kote l fèt la, se pa la l pwoblèm. M panse Ok, mon frè. Li fèt Pòdepè, depatman an benefisye yon bagay. Benefisye nan sans. Peyi a. Wi, peyi a, men depatman an an patikilye, paske mwen te konn al Pòdepè, m te konn al nan Nòdwès anvan. E ale sèt pa rapò a sa m te tande mwen menm, se pa sa m se pa sa m wè non, se pa sa m wè non, pa rapò a gwo bagay m te tande, men e ou wè ke wout la, wout la ki te plen tou, plen bagay, kòmsi ou li poko gen asfalt sou li, men men mache prese pou kanaval la, li pote yon bagay anplis, e wout lan kòmanse fèt lan, m panse moun, se sa k fè tou. Moun yo te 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 vrèman kontan, moun yo te te ap eksprime yo konsa, pozitivman anvè prezidan paske e e jan m jan m t ap fè konsta a, se pa ke sa k fèt la li anpil, men se parapò a jan yo te toujou konn bliye yo, parapò a jan yo pa t janm konn jwenn anyen, yo satisfè yo du peu ke yo jwenn nan. Se sa k pase a. Se sa k rive a. Men nan, se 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 di ke l te ka fèt Pòtoprens, li te ka fèt lòt kote. M pa kwè se sa k pwoblèm nan. Moun Pòdepè kontan l e yo pwouve l pa gon blese. Yo pwouve l pa gon moun ki mouri. Kapab gen echofoure, yon tèt kase paske ap toujou gen sa men pa t gen vyolans nan kanaval la. Pa t gen vyolans. Pa t gen vyolans. Mwen m te sou yon stang m ap gade, pa t gen vyolans. Ou konprann? Donk m te ka di moun Pòdepè dayè yo eksprime l, yo kontan vre. Yo kontan paske yo pa t konn viv evenman an. Donk, m panse se te yon byen pou depatman an. Men, nou menm n ap kesyone, Josué, lajan kanaval la. Wi, non, se si. Alò, malerezman, nou, dirijan nou yo, yo renmen fonksyone dan lopasite. Lopasite, total. Kòmsi yo pa alèz pou yo bay bilan. Esplikasyon, bilan, wi. Se sa k fè nou nan tout nivo koripsyon sa a, wè, ULCC se yon bagay ki egziste. Mwen, m ap di l li egziste ke de non. Paske ULCC pa fè travay li vre. Kòrèk. Donk, poukisa, pa egzanp, se lè bagay yo fin pase, pa egzanp, nou pral nan pwen an toutalè, men, w ap wè moun nan, kòmsi gen yon bidjè pou kanaval lan, li dwe koni de tous. Men nou pa konnen, nou pa konnen budget sa. Fòk budget a, tout moun konnen men konbyen kòb li te ye, men konbyen kòb ki depanse nan kanaval la, men poukisa, men poukisa. Sa ap evite ke gen de soupson de koripsyon ki fèt sou de pèsonalite. Men malerezman nou pa fò nan sa, nan bay rapò, nan evantile e sa n gen nan men nou kòm budget. Malerezman. Antouka, Maten Deba, e jiska prezan pandan n ap pale a la, nou ta renmen konnen ki kantite kòb, anfèt, ki te debloke pou kanaval la Pòdepè. Wè, e fò n pa bliye editoryal la, non? Ok. Nou ta renmen konnen, donk, ki kantite kòb, donk, madam, mesye, ki te debloke, donk, pou kanaval la Pòdepè. E jiska prezan, pa gen okenn enfòmasyon sou bidjè kanaval Pòdepè a. E sa li ekstrèmman enpòtan. Men afè kesyon moun ap pale paske kanaval la te fèt Pòdepè, e m panse ke moun sa yo ap defann enterè gwoup yo, enterè sektè yo. Ok? Paske menm jan Pòdepè, ok? Pòdepè se yon pati nan peyi a li ye tou. Ok? Kanaval la pa ka fèt Pòtoprens tout tan. Bon, dayè nan ki kondisyon li ta pral fèt Pòtoprens la? Nan ki kondisyon li ta pral fèt Pòtoprens? Nan ki kondisyon? E atis ki te patisipe yo, e vrèman, yo te pran pozisyon yo. Gen de sa ladan yo ki te klè. Bon, mwen menm. Yo menm yo klè sou kesyon an. Sou kesyon atis lan, mwen menm m gon pozisyon sou li. Pozisyon m se ke depi kèk tan m rann mwen kont ke kanaval li vin pèdi nan sa l genyen kòm m te ka di nan esans li menm. Se sa k fè ou sot mansyone l la, gwoup rasin yo, yo disparèt. Yo disparèt. Yo disparèt. E nou pral twouve nou, malerezman, nan menm bagay sa pou konpa yo, gwoup konpa yo tou. Prèske, prèske. Paske kisa m vin remake, malerezman, m pa mande yon moun dakò avè m, men se yon konsta ke m fè. Lè djaz la chante pou gouvènman an plas lan, se yon fason li itilize pou l kapab jwenn cha, pou l sòti nan kanaval. Paske kanaval, m sonje n te fè yon diskisyon sou sa la a deja, anvan kanaval lan, ke se pa bèl kanaval ki mache an, se pa bèl tèks, bèl melodi, se pa. Men le carnaval est politique avant tout. Se pa li menm, bon, mwen menm, m t ap mete l kiltirèl avan tou, mwen menm. M t ap mete l kiltirèl paske se kilti lan l ap vann. La pou yon gouvènman. Pou kèlkeswa gouvènman li politik avan. Tande, mwen menm, gouvènman, ki avantaj li ta dwe gen ladan l, enterè l ta dwe gen ladan l, se pa moun k ap vin voye pwopagann pou li, se pa moun k ap vin rele viv li, se pa atis k ap vin chante pou li. Sa l ta dwe tire ladan l, se ta kanaval la byen pase, ti machann yo fè kòb, e bòs ebenis, bòs, e moun yo fè kòb, kòmsi lajan sikile. Se sa l ta dwe ye an tèm de avan tou. Lòt bagay, gon sòt de stabilite. Tout lespri fokis sou kilti lan, sou kanaval. Tout moun ap, jan n ap vann li. Gon fokis ki t ap mete de peyi an, pwojte sa kòm imaj aletranje pou di, vwala men sa m genyen kòm kilti, m ka envite w vin gade. Se sa gouvènman ta dwe benefisye e non de gwoup, de atis k ap vin rele viv entèl, entèl mèsi, entèl sela. Mwen menm, m trè, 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 trè pa alèz nan sa pou m wè ke gwoup yo, yo vèse yo nan sa. M pa kont yon atis. Sa pral depann de rapò. Alò, m pa, talè wi, m pa kont yon atis ki genyen opinyon w, ki genyen kote politik ou. Ou kapab te sipòte yon prezidan, se ou menm. Men pa bliye, n ap fè kanaval. Men si, kòman n santi nou, pa egzanp, mwen menm m pran egzanp Bòz, m pran egzanp Bòz. Bòz te konn fè bèl kanaval. Bèl kanaval, kanaval chofe, ou wè kanaval ki ka fè beton. Li gon chantè ki ka fè beton, men l pa t janm konn jwenn cha. Poukisa? Paske tou senpleman, m pa konnen, li pa t lwanje yon gouvènman. Yo pa t ba l chans li tou. Yn fwa ke yo pa ba l chans lan, yn fwa ke l chanje fizi l depol, li chante, li di. Li majistra, men li majistra tou. Li majistra tou. Li majistra. Men, tande, se avan l fè, se avan l majistra l fè mizik lan. Non, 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 non. Non, non, non. Kanaval la fèt pandan majistra. Pa bliye kanaval sa mesye, se kanaval ki te la deja yo li vini nan kanaval la avè l. Non, se kanaval, kanaval lè misye fin majistra. Se avanyè la wi yo nome Junior wi. Li pa avanyè. Lè manda mesye majistra yo fini an wi. Wi an desanm, desanm janvye. Donk sa vle di kanaval Bòz la te la deja wi. Non li pa t la monchè. E pa kanaval 2021 non li ye. Non, non, 2021. Misye antre nan studio. Dayè se youn nan premye kanaval ki te pare. Bòz wi. Wi. E pa pou kanaval, se yon kanaval ki Ok, ann admèt li. Ann admèt li. Misye fè kanaval la pandan li majistra. Ok. Alò, alò, nan sa w ap di a Josue, m ap, w ap di yon bagay ki trè enpòtan. Wi. Sa pou n konprann, se sa pou, se sa, se sa k fè ke m di nou maten deba. enpòtan anpil pou peyi a. Paske jodi a la, jan peyi a ye la, nou tankou se de moun ki pa egziste menm anndan peyi a. Paske se gade nou gade nou wè de bagay ap fèt, se gade nou gade nou wè ke peyi a ap transfòme pratikman nan men nou. E nou pa fè okenn efò pou sa. Sa di peyi a ap transfòme epi nou fè koub la avè l. Men malerezman, nou kite vag la pote n ale, san ke nou pa patisipe nan, san ke nou pa patisipe, ok. Mentnan, kòm li prale nan sans ki negatif la, sa di ke nou tout ap plonje nan sans ki negatif la. E sa fè w wè ke jodi a, w ap gade yon pakèt refleksyon sou lè rezo sosyo, gen de sa ki gen yon lojik ladan l, men gen de sa ki ensanse. Ki sa, wi, gen ki just raz. Ki just raz. E malerezman gen de moun ou wè k ap pataje refleksyon ki pa gen okenn lojik ladan l lan, ki pa sanse a. Alò gen moun yo pataje refleksyon ki gen lojik la, gen moun ki fè, gen moun ki fè de kritik, se pa rapò yo, pa rapò avèk pozisyon oubyen yo ka te panse, gen moun ki fè l tou, se pou kraze. Ebyen vwala, pou kraze. Gen moun se pou imilye, se pou kraze, paske jan w di l lan, si l te, si l te, si l, gen moun se fristrasyon. Si l te lwanje, si moun nan te lwanje yon moun pa yo, yo te gen dwa pa wè l konsa. Alò se sa k pa bon an. Se sa k pa bon an. Se sa k pa bon an. Mwen menm, m pa pou lwanje ni opozisyon. M pa pou kraze ni opozisyon. Se sa wi, mwen menm. Se kòmsi ou fè yon kanaval. E sa k fè nou toujou ap mande, nou toujou ap mande ministè de la kilti, mete tèm kanaval la disponib depi lè kanaval sa a fini. Tèm kanaval la li disponib bonè pou atis yo ka ekri sou li. Travay sou li. Travay sou li pou nou kapab, pou tèks lan ka chita sou tèm kanaval lan. Se pa lòske nèg la fin fè kanaval li, epi ou tande tèm nan sòti aprè l antre nan estidyo l annik site tèm nan nan kanaval la. Tèm nan pa trete vre. Donk sa vle di, se sa nou mande. M pa, ou, on nèg, sa e pozisyon pa li ke li di viv entèl nan kanaval li. Men mwen menm, m pale de jan m konnen kanaval te toujou konn ye, se te, pa egzanp, atis yo te toujou gen pozisyon politik yo. Men lè yo rive nan kanaval la, yo fè kanaval. Ou konprann? Donk se sa. Alò, men gen yon lòt bagay tou ki trè enpòtan nan kesyon atis yo. Pa bliye ke atis ki la yo, sitou wè, pifò atis k al Pòdepè se atis ki te viktim de kesyon peyi lòk. E ou sonje, gen atis la ki pa nan kanaval depi 2019. E yo soufri anpil. E nou sonje ki kantite flèch yo te voye kont atis sa yo paske yo te tante fè yon kanaval. Yo te tante fè yon konferans pou di ke kanmenm fò nou kenbe tradisyon. Epi lòt moun, lòt sektè pran l, yo vire l an politik. Se paske y ap sipòte tèl, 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 donk kan politik. Ebyen, madam, mesye, lè yon atis fè 2 zan, li pa travay, li pa ka al nan kanaval. E jodi an, li wè ke si kanaval la fèt Pòtoprens, li gen dwa pa ladan l, e kanaval la gen dwa pa reyisi Pòtoprens, e ke kanaval la Pòdepè, li gen chans se pou l nan kanaval la Pòdepè, l al Pòdepè, ou pa ka di l anyen non, mezanmi. Si atis la t ap soufri, te gen de menas politik sou tèt li, depi 2018, 2019, paske li te pran pozisyon e ke l pa t konn sa l t ap fè a, epi kounye a, e ou jwenn de sektè k ap kritike l, k ap atake l. Epi jodi an 2019, li wè ke l nan yon sitiyasyon kote ke pou l kanpe, pou l egziste, fòk li fè yon chwa. Ou pa ka kritike l non, madam, mesye. Ou pa kapab. Sa k pral rive la, Louko, ou pa kapab. Ou pral wè, e se la n ap pale de pou kilti lan ki ka pran kou. Ou pral wè la, pa egzanp, ann ta di, ann sipoze ke ta gen yon gouvènman tranzisyon oubyen ann ta di gen yon eleksyon ki fèt, yon moun nan opozisyon an, ki nan opozisyon jodi an, ta pran pouvwa. Ou pral wè, gwoup ki pa t al nan kanaval Pòdepè yo, ou pral wè yo k pral jwenn cha, epi yo pral minimize sa yo, pral di, piske ou menm, bon, vwala, yo p ap bay sa yo cha. Li, kisa ki pa bon? Se ti meskinri sa. Vwala, sa ki pa bon. Cha pou bay yon kanaval, li pa dwe chita sou sa l di viv ou aba, li dwe chita sou tèks lan, melodi, èske l ka anime beton an, se sou sa sèlman l dwe ye. Mwen wè sa yo deja nan peyi a. Mwen di sa deja, se domèn pa m. Afè bagay kiltirèl se domèn pa m. Mwen wè yo deja nan peyi a. Enben, ou konn sa k pase? Politik la toujou pase, paske atis la toujou rete. Politik la toujou pase. Mwen gen de nèg ki te kanpe avèk de nèg nan batay sou Privè. Privè vin pran pouvwa. Nèg yo te pran pozisyon pou Privè, wi. Privè pran pouvwa, yo pa nan kanaval sou Privè. Yo pa nan kanaval, wi. Pandan ke yo te gentan pran pozisyon sou Privè. Pozisyon klè, ya. Pou Privè, wi. E Privè kounye a vin prezidan, li fè kanaval, li pa mete moun sa yo, atis sa yo ki te pran pozisyon pou li. Mezanmi, bon, de quoi nous parlons? De kisa n ap pale la? Fò nou retire ipokrizi sa lakay nou. Paske nou ipokrit twòp. Avan pou n ap kritike yon moun, fò n al gade figi nou nan glas. Gon bagay Roberto di ki enpòtan. Pandan y ap di pa fè pou atis yo pa al nan kanaval, tout lòt aktivite ap mache. Ap mache, li menm biznis pa l. Alòske li menm li viv de mizik. De biznis li. Alò gen moun ki p ap travay, ki pa gen lòt metye ke sa. Vwala, se sa, se sa. Paske w nan yon batay politik, ou mande atis la fèmen biznis pa l. Li enpòtan. Ou pa ka mande l pa ale. Pa kont ou menm nan batay politik la, ou fè biznis ou. Ou ka deside pa al nan kanaval ou menm, men ou pa ka di lòt la, paske m pa ale, pa ale ou menm. Ou pa ka kritike l paske l ale li menm. Konprann byen wi. Epi ou menm w ap fè politik, w ap fè biznis ou a politik la. W ap fè biznis ou nan politik la. Epi kounye a men ou menm ki ap mande atis la fèmen biznis pa l pou l ka satisfè kapris ou. Epi ki rapò w gen avè l? Okenn rapò. Ou te janm rele l w chita pale avèk li lè w ap planifye politik ou? Èske w te janm rele atis yo, mete yo chita pale, mete yo chita sou yon tab? Ou di mesye, m gon batay m pral mennen la, men kote m bezwen nou. Lè nou fin gen batay la, men kisa tout nèg ap jwenn. Nou te janm fè sa? Èske n te janm fè sa? Nou jis vle sèvi ak yo. Nou sèlman vle sèvi avèk yo. Lè n ap mennen batay politik nou, èske n te janm rele atis yo pou n mete yo chita sou yon tab pou n di mesye, men nan batay ke m ye. M ta renmen nou vin jwenn mwen nan batay la. Lè nou fin gen batay la, men sa chak nèg ap jwenn. Nou te janm fè l? Epi nou bezwen ke li ta dwe otomatik e ke atis la ta dwe vin kanpe avè nou nan batay. Ki batay? Nan batay politik w ap mennen epi lè w al gade, epi se enterè pòch ou ki nan batay politik w ap mennen an. Kounye a w mande pou atis la fèmen biznis pa l pou l satisfè kapris ou paske l al nan kanaval. Mezanmi anben, ann fèmen peyi sa, ann kite bagay sa menn. Antouka. Ann fèmen peyi sa. E jodi a m pa ba w manti, e kanaval Pòdepè a, mwen menm Louko Désir, ki abitye wè kanaval, ki abitye nan kanaval, gen lontan m pa wè yon kanaval avèk otan de gwoup ki genyen de pèfòmans reyisi. M pa konn si se espas la Josué paske espas la nan konsepsyon li vin tankou li vin tankou se yon ti koridò se vre men gen trè pe de djaz ki pa reyisi an tèm de pèfòmans madanm mesye donk nan kanaval Pòdepè Sweet Micky non sa son fenomèn Michel Martelly kout klòch non sa vre. Yo kout klòch yo donk pou Sweet Micky Michel Martelly. Sweet Micky moutre ke kesyon kanaval la zafè pa l. Men yon bagay ki rive, l ale pou l kraze Pòdepè wi. Sa afè pa l. Fò n di sa wi, pèp la pa swiv li. Wi, li ta pral fè detou a. Li ta pral fè detou a. Men li genlè panse se piblik Pòtoprens la k avè li. Non, sa wi. Tout moun al lakay yo, chèf la. Moun Pòdepè pa nan pa gen tout plezi sa. Michel Martelly, moun Pòdepè pa gen tout plezi sa lakay yo. Si te Pòtoprens, ou t ap jwenn tout nèg yo al. Ale wi, jiska midi. Jiska midi. Jiska midi. A tout moun ale papa. Alò, lide se te, se te, piske l pa ka al Senlwi di Nò, se te al Senlwi. Al Senlwi. Men piske pa gen, li p ap ka ale. L ap fè detou a. L ap fè detou a. E sa papa. Men li, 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 li di tou, men piga, piga nou fin di m wi. Apre sa, lè m gade m wè, kèk, e de twa grenn ki dèyè m nan non. Efektivman, tout moun pran machin yo, sa k ale, sa k antre Pòtoprens, sa k al dòmi. Kisa k pase? Moun Pòdepè yo, se, madanm, mesye, se pa moun Pòdepè k fè kanaval la sèlman. Gen de moun ki soti Ansafolè, Ansafolè, vwala. Se depatman Nòdwès. Se a pye wi yo soti la. Lè y ap tounen. E m wè moun Chansòlm a pye, moun Basen Ble. Lè y ap tounen wi. Chansòlm, Basen Ble. Vini Pòdepè, kòmsi sa k pran, sa k ka pran moto yo pran. Wi. Sa k pa kapab, a pye wi. Non, finalman, moun yo te sou sa. Ok. Moun yo te sou sa, men yo pa t ka pran detou a. Lè y ap tounen a pye. Donk, Michel Martelly, alò fò mwen di yo pa t ka pran dezyèm round nan, non. Yo di non. Sweet Micky, ansyen prezidan Michel Martelly, m p ap ba nou manti, li pa ka fè dezyèm tou a paske pèp la pa.